pitit? Non, mwen santi m kontan wi menm. Premye fwa m pran yon plezi konsa. M toujou konn al nan plezi wi. Men sa li menm pitit, sa egzajere. Pitit, m te tèlman byen pase. Epi m pa t anvi ale non. M pa t anvi ale. Si e pa t ou menm, m pa ta prale. Epi fò m al nan yon ti pisin konsa ankò wi. Ou pa t wè yon ti gason ki t ap gade m sè m? M wè l t ap gade w pitit. Men mwen menm, m pa fokis sou bagay sa yo. Ou konnen mwen menm, m angaje deja, ou konprann sa m di w la. Li pa mal non, pitit. Non, li pa mal. Pa tante chans ou, men anvan tou, fò w konn si se yon bon moun li ye, li ka ap gade w. Li ka ap gade w, sa w panse l ap di an, e pa li menm li di nan kè l vre. Ah, mwen, m gentan byen renmen l la. M gentan byen renmen l, antouka. Ah, kòman te ye, yon bèl ti gason konsa. An palan bebe, m gen randevou a mennaj mwen, m al kote l wi. Li te di m l ap kite yon bagay pou mwen, m pral kote l pou m al dèyè l. Kòm m te di w m ap montre w li, m ap tou deplase ansanm avè w, m ap tou prezante w li. Sa w panse? Pa gen pwoblèm non, dat nou zanmi ou pa janm prezante m mennaj ou. Wè depi w rive sou li, men sèl sa. Yon gason, gason k rele gason m gen nan men m pitit. Ou pa bezwen di m, yon ti diri san pay? Ti diri san pay cheri. Antouka, ou konnen zanmi w p ap pran. Se vrè. M ale. Diri san pay, ok. M ale antouka. M ap mennen w kote l. Ok. Bonswa cheri. Kòman w ye bebe? M anfòm, e ou menm cheri? Ou sonje zanmi m nan m t ap pale w de li an, an palan de Chloé? Ah ok, wi m sonje. Chloé, m ap prezante w Jackie, Jackie, m ap prezante w Chloé. Anchante Chloé. Anchante Jackie. Mwen menm tou pa gen mal. Wi, konvèsasyon an fini. Non manmi, manmi se jis yon Wi, ou mèt cool bebe, sa fini. Dakò manmi. Ou te di m ou kite yon bagay pou mwen cheri. E li m vin dèyè. Bon, ou menm, ou toujou enpasyan. Men si w te di m ou kite l pou mwen cheri, fòk mwen vini. Otomatikman, otomatikman m te di w ke m ap pote l ba ou, m vini avè l. Okontrè, men m deja la. M pa Bon, m wè l cheri, m enpasyant, m anvi wè sa w kite pou madanm ou. An palan cheri, Chloé di li gen pipi, ou konnen m pa tèlman konn zòn nan, ou ka mennen l al pipi pou mwen? M ap tann ou la. Ebyen, pa gen pwoblèm, antouka, m ap lese l nan men w, epi konsa, m pral mennen l pipi, w ap tou verifye l. Dakò li ladan. M p ap pran anpil tan non. Dakò cheri, m ap tann ou. Chloé, w ap swiv mwen? Wi. Dakò, pa gen pwoblèm. M ap vini manmi, m ap tann mwen wi, dakò? M pa t gen pipi vre non. Sa k pase? So, depi lè m wè w la, kè m kòmanse bat. Ou vrèman atire m. Mwen menm tou. Ou pa t janm t ap pete gade w? Mwen menm tou, m pa t sispann gade w. Ou vrèman bèl. Anfèt, m pa t panse te nan nivo sa non. Bon. Vrèman waw. E ou menm tou ma belle. M vrèman apresye w souri w, bote w, tout sa. Ou nice. Anfèt, m pa gen mo pou m ba di w. E mwen menm. Men ou konnen, m twouve ke l ap yon pwoblèm. Ki pwoblèm? Ou zanmi mennaj mwen. Oh, dat bebe al mennen Chloé pipi sa epi l pa janm vini. Sa k ap pase konsa? Depi sou jan m te wè l t ap kenbe men l ta dat, non, fò m al gade sa k genyen. Paske dat sa fòk li te gentan vini. Talè, sa m wè la? Li sanble wè ke m ap dòmi. Non. Ou fin pipi? Sa pa mari m nan? Hein? Enben, ann al non. Chloé, konsa w te bouzen, vini m bale w. Manmi. Vini m bale w.